Happy birthday, gason santi bon m yo, gason ayisyen. Li te mèt nenpòt gason, depi gason an fè pitit avèk nou medam, li reskonsab pitit li, li konnen pou li bay pitit li manje, li konnen pou l travay, pou li okipe pitit li, li pa kite pitit li soufri, kèlkelanswa l te ansanm avèk nou, kèlkelanswa l pa t ansanm avèk nou, timoun yo pa soufri, li pa konnen l kite avèk manman epi l kite a pitit tou, sa se bon gason yo ye, sa se gason pou nou onore. Fèt papa se pa yon lè fèt rive ou di pou onore l, fèt papa fèt chak jou. Men, ou toujou onore li, se pou nou onore papa yo, paske gen papa ki yon papa ki responsab, yon papa ki konnen lè l met yon timoun sou tè a, se pa manman an sèlman ki mete li, li mete ansanm avèk manman an, li mete, e l fè reskonsabilite li. Gen pafwa gon papa ki plis gen reskonsabilite pase yon manman. Nou rekonèt sa. Sa vle di nan moman sa yo, se pou nou, menm si pa ta genyen, se pou nou onore papa yo. Yo merite sa. Yo merite l, menm jan manman merite li, papa yo merite l tou. Se pou nou sanble kòb menm si nou pa genyen, pou nou bay timoun yo achte kado, pou nou pote ba li menm jan se te fèt demen tou. Se pa yon sèl bò bagay la ye. Sa vle di gen manman ki neglije timoun, gen papa tou ki neglije timoun, men gen bon papa tou deyò a. Gen papa ki pi bon pase yon manman, ki son papa ki responsab, ki son papa ki konnen lè pitit li pou al lekòl, ki bay atansyon, ki bay afeksyon. Nou menm kòm manman, si nou toujou avèk papa timoun nan, menm si nou pa ta avèk li, se pou nou pote kado ba li. Se pou nou fè jès nan moman sa a. Sa n ap fè l kado, si nou pa konnen sa l renmen, mete kòb nan anvlòp, fè l yon bèl kado. Mennen l al fè zong ni, mennen l al fè cheve l, achte bèl chemiz pou li, achte yon pafen ou konnen l renmen byen santi bon. Ou konprann? Onore li, onore l, yo merite sa. Yo merite sa. Se pa sèl nou menm pou tout tan pou n ap onore, men papa yo tou fò nou onore l. Lè papa renmen timoun li, li afeksye, li konnen tout sa pou l fè pou pitit li, sa vle di nou oblije aksepte sa, nou oblije rekonèt sa. Paske ou pa jwenn yo fasil. Ou pa jwenn bagay sa yo fasil. Le pli souvan, moun yo tou prèt pou yo abandone timoun yo. Yo tou prèt pou yo abandone timoun yo, men lè w jwenn yon papa ki kanpe fèm ansanm avèk pitit li inebranlab, se yon bagay, se yon bagay, se kado du ciel, ou konprann? Sa vle di, e medam yo, onore papa yo. Timoun yo tou fè yo onore papa yo. Fè yo bay papa yo anpil afeksyon. Ou konprann? Paske si pa gen papa, pa ka gen pitit. Kon de menm ke tou si pa gen manman, pa ka gen papa. E gen anpil papa ki konnen sa y ap fè pou pitit yo, ki renmen pitit yo anpil. Nou menm manman, bay kado, pa kite jou a pase inapèsi. Ou konprann? Tout mwa a se mwa papa. Se menm ke tout ane a tou se ane papa. Se pa yon sèl jou pou nou di nou onore, aprè sa pou nou pa fè anyen ankò. Pa kite moman sa yo pase inapèsi pou fè papa a santi ke li te gen yon bagay nan lavi. Nan lavi timoun nan li te konble, ou konprann? Menm si se yon kat, menm si anyway, nan moman sa se pa sèlman yon kat, gen plizyè lòt bagay ou ka fè. Ou konprann? Pou onore papa a. Gen ti manje l renmen, fè l pou li. Ou konprann? Ti masaj, m toujou di nou sa. Fè l pou li. Fè l santi l s on wa nan moman an. Fè l santi l s on wa, menm si w ta avè l, ou pa ta avè l, ou ka ba l kado. Ou ka pale avè l paske w toujou gen yon timoun ansanm avèk li. Lè w gen yon timoun avè l, nou p ap janm ka kite. N ap toujou ka pale, nou ka kite wi, men n ap toujou gen relasyon ansanm alèd de timoun nan ou genyen ansanm avè l la. Onore papa yo, yo merite sa. Yo merite sa, yo merite plis ke sa. Ou konprann? Yo nan lavi timoun nan, yo merite, yo nan lavi w tou. Gen de seri de papa m konnen ki tankou manman, yo fè manje, yo lave, yo repase, yo mennen timoun nan lekòl, yo pa bezwen pèmisyon manman, yo konn devwa yo. Lè nou jwenn yon papa konsa ki konn devwa li, kijan pou l òganize pitit li, li pa bezwen manman, ou la l pa fè diferans, ou pa la l pa fè diferans. Sa vle di sa se yon kado du ciel, se Bondye ki ba nou kado sa, fò nou rekonèt sa. Fò nou priye Bondye chak jou. Ou konprann? E lè nou separe a papa yo tou, li fè yon pakèt enpak sou timoun nan. Si nou ka rekonsilye toujou prè pou gen dyalòg, pou rekonsilye avèk papa, paske depi ou wè ou nan kite, timoun nan vin, li twomatize timoun nan. Ou gen dwa wè timoun nan rive pi devan, epi timoun nan ap pale de sa, timoun nan vin twomatize pou tout lavi li, epi ou wè jiskaske l granmoun l ap repete sa. Sa vle di li gen yon efè li fè sou timoun nan ou menm ou gen dwa pa panse sa. Toutotan nou kò, nou ka viv, nou ka ranje bagay yo, ranje yo jis pou timoun yo. Paske ou kouri kite nèg sa la, ou al pran yon lòt, sa w al pran an, li gen dwa pa gen menm defo ou t ap kouri kite sa w avè l la, men w ap jwenn li gen yon lòt defo tou ou pa renmen. Sa vle di lesansyèl la, se pale, se òganize bagay yo, se yo menm ki primòdyal, ou konprann, se pa kouri al jwenn sa, epi pitit ou, ou pa gen konfyans, kè w ap sote, ou kite moun nan nan kay avèk timoun nan, e pa papa li, ou pa konn sa k ka rive, sitou lè w gen timoun, pitit fi, ou konprann, ou pa konn sa k ka rive, kè w ap sote, e timoun nan pa santi l byen, se pa papa l li ye, Sa vle di ou vin mete timoun, ou fè timoun nan ap viv kè l pa kontan. Ou konprann? Ap viv kè l pa kontan, e tandiske yon senp bagay nou te ka òganize nou, nou te ka ranje tout bagay. Anben, jodi a, m pa t vle kite mwa a pase san m pa t swete papa yo Happy Father's Days. M swete pou Bondye ba nou lavi pou l pwolonje vi nou. Sa t poko gen pa, sa t poko gen pitit, nou still papa. Gen moun ki pa gen pitit se vre, men nan fanmi yo, sa yo òganize, sa yo fè pou timoun nan, se kòmsi yo te gen pitit, se te pitit yo l te ye. Yo pran reskonsabilite fanmi li, yo pran reskonsablite ti frè, ti sè, yo mete sou kont yo. Se sèlman yo poko fè pitit. M swete nou pou Bondye beni nou, pou l pwoteje nou, pou l ba nou lavi, pou l dire lavi nou, e pou nou fè pi bèl bagay toujou pou timoun yo, pou nou pa panse se pou sèl timoun yo n ap fè, y ap fè yo pou tèt nou tou, pou demen pou timoun yo, e mwen byen kontan. Mèsi. Bye.